Mesye, konbyen nèg k ap parye ke mennaj yo ap kite avè yo si nou pa ba yo chokola? Ban m di w yon bagay. Pa vin kòmanse avèk bagay sa la ankò, tande apa. Kòman sa? Ou sonje ane pase? Sa k te pase ane pase? Sa l te la? Oh! Bon, ane sa mwen tounen devan menm kay mwen te pran wè ane pase. Misye parye ansanm avè m, kiyès k ap bay mennaj yo pi bèl kado? M gen misye, misye pèdi. Wi, wi, se nòmal. Ou pa t ap janm di kijan istwa a te ye, paske se ou ki te pèdi. Ok, ok, ok. So men, so, ban m kòman l te ye. Fè misye eksplike w. Ok, ban m eksplike w yon bagay. Ane pase vrèman vre, misye te parye avè m pou sa k ta bay mennaj yo pi bèl kado a. Misye te arive genyen. But, bon, li genyen pa bliye sa. Non, li pa t genyen konsa, bon m di w, ban m pale. Ane pase vrèman, misye t ap bat kò l. So nou parye, kiyès k ap bay mennaj yo pi bèl kado ane a? Pou Valenten lan. Misye li menm, achte chokola, ti flè, ti bagay sesi, ti bagay sela pou mennaj li an. So, sa misye pa t konnen, mwen te fè tout ane a, m ap sanble lajan pou m achte yon bèl kado pou ex mennaj mwen an. Kounye a, sa m fè mwen menm? Mwen achte flè, mwen achte nounous, mwen achte chokola, mwen mete yo anndan yon machin mwen te achte pou manzè, pou m ba l yon sipriz. A, lè m parèt lakay manzè, li fache paske misye te rive avan m. Misye ba mennaj li a flè, chokola, sesi, sela, bay, bay, ti bagay raz, ou konprann sa m di w la? Kounye a, mwen mete ajenou, mwen ofri manzè yon anvelòp, e sa li pa konnen, Dèske li kite visye antre nan nanm li, nan lespri l. Konnen fanm kòman w ye. Li fache. Li pran anvlòp la. L ap plede joure m. Li mete m deyò lakay li baz. Yo, m wont. Tèlman m wont, m wont. Ok? So, kounye a, se ti frè li a ki parèt. Li mande pou kiyès machin sa ki kanpe lòt bò a ye. Lè manzè voye zye l, li sezi. Kounye a, sè l la pran anvlòp la atè a, li li l, li li pawòl yo, li jwenn kle machin nan anndan anvlòp la m t ap ba manzè a li pa t vle pran la. Se kounye a, manzè wè li fè yon gwo erè, paske tanta li te genyen an pa t bon. Kounye a, mwen pran kle machin mwen avèk tout bagay yo ki te ladan l lan, m ale. Pou tèl kounye a la, m ap pale avè w la, nou kite, nou pa janm pale, nou pa janm retounen ankò. Bon, pou pi bèl kado, m ka di w avwa di pou pi bèl kado, mwen genyen. Men, fanm misye a te kontate avèk sa misye te ba l la. Se sèl sa misye genyen an pase. Se bon bagay. Ebyen, jan bagay yo ye la, frè m, ane sa m ap oblije single wi, paske jodi a se Valentine, so, m pa gen kòb m achte kado bay madanm mwen. So, menm sa k te rive w la, bon ou menm ki t achte yon bagay ou ba li, m pa t achte anyen like. So. Ebyen, se poutèt sa ou fè tout jounen sa tris la? Yo, retire kò la men. Pa bay sa. Ha, bon. Men zen. Manzè ap tou kwit ou. Bon, sa m te ka di nou, m pa selebre bagay sa ankò. Bagay ki gen Valentine la, m pa selebre ankò. Konprann mwen? So, se bagay sa, se nan jou sa w pral konnen si w gen yon fanm ki visye nan men w. Sa se vre. M pa nan selebre bagay sa ankò non mesye. Jodi a m pa ka ri tout sa vle fè m. Yo. Sa w fè? Men sa pou w fè. Chache yon rezon pou w ka kite a manzè. Ya, ya, e vre. Chache yon rezon pou w kite ak fanm nan. Apre 5 jou, lè tout bagay fin pase, kounye a w ap fè kòmsi se yon dezyèm chans w ap ba l. Fasil. Ya. Epi, apre, w ap di manzè konsa ke ou pa gen lajan pou achte chokola ni flè pou li. Non, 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 non. Ba, sa m te ka di w, sa m te ka di w, bay manzè verite a. Ok, di manzè w pa gen lajan pou achte chokola, nounous, flè ba li. Ah, mesye, kèt, sa se anpil lajan, ah. Manzè ap kite w ane sa a apa. Manzè deja kite l. Bon, antouka, ban m di w, m pa gen pwoblèm pou sa. Antouka, m pral pale kot manzè a, m di manzè konsa, pa gen lajan, bon m pa kay vòlè. Bon, sa w vle m fè? Anyway, bon, si manzè vle kite m, li mèt kite m, depi kounye a menm, m mèt di m single, sa k fè m di m single a? Sa m te ka di w, pran kouraj baz. Pase, tout fason, si manzè pa jwenn anyen nan men w ane sa, l ap kite w, ou pa nan fanm an. Ankò. Ankò. Ou pa konprann? Se, m al kot manzè tande. Kisa w pral pou l pote? Bon m di w m pa gen anyen pou l m pral pote l ankò. Mesye, nan rizib n ap pase m. Sèlman pa kreye pou fanm nan ava. Pa kreye non ava. Se, bay Valentin sa kraze anpil. Anpil, anpil, anpil fwa. Sa m pral fè la, epi, m ap deplase la, pou m pran machin nan ale. Di m byen, poukisa w pran m la menm? Gwo jodi fèt sa, se sa w ban m kòm kado? Men cheri, konprann mwen. Konprann kisa? Tout moun ap jwenn kado nan men mennaj yo, mwen menm pou m rete konsa? Ok, e si m pa gen lajan? Kisa w vle pou m al fè? Bon razè, epi w bezwen mennaj. Mete w deyò lakay mwen an! Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò! Ou pa merite m nan vi w, mete w deyò. Nou menm gason n tou benyen fanm epi n pa gen lajan. Yo, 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 apa, man. Apa n ap pale avè w, ou pa reponn. Misye ap genlè, misye ap fè dream, ap fè rèv, man. Tout fason, manzè ap kite w. E pa bay tèt ou pwoblèm. Paske w ap jwenn yon lòt fanm ki renmen w jan w ye a. Paske tout fanm pa menm, baz. Ok? Pa tout fanm ki menm non, man. L ap fè rèv. Pa anpil tan, ok? Se rèv l ap fè genlè. Mesye, fòk m al kot manzè. De tout fason, m ap chache okenn eskiz pou m bay manzè, pou m di manzè ke bagay, so m pa gen anyen pou m achte, m pa gen kòb pou m achte bagay pou li, dayè m ap di l ke m pa gen kòb pou m bay Valentine, ok? Enben, l ap kite w. Ou pa nan fanm ankò. Ou pa nan fanm ankò. E konsa l ye, ou wè nou gon team la, nou gon bagay, se chak ane yon nèg pèdi yon fanm nan team nan. So, nou gen pèdi bò la. Mwen se. Ok, cheri tande. Mwen konnen jodi a se 14 fevriye, se yon gran jou ke pou tout moun bay mennaj yo, moun yo renmen yon kado. Men, m p ap kache w, m ap di w ke jodi a, mwen pa gen lajan pou m achte menm yon grenn sirèt pou m fè w kado. E m ap di w sa, si w wè yon fason jodi a pou w ta kite m, wi, jodi a w ap gen rezon pou w kite m. Paske m pa gen anyen pou m ba ou. E m konnen w ap atann avèk yon bagay konsa nan men m, men se domaj. Mwen pa gen anyen pou m ba ou, m pa gen kòb, e m pa ka fè anyen pou sa. So, si w ap kite m, w ap gon rezon pou kite m. Kòman sa? Lè m te di w m dakò pou m mennaj ou an, m te di w m renmen w lan, m pa t di w sa pou w ban m kado chak 14 fevriye? Oh, se vre? Epitou, m pa t panse avèk bagay 14 fevriye sa lè w t ap koze avè m. Oh, mèsi. Epi kè m ta gentan sote anpil, anpil, anpil la, babe. Poukisa? Bon, rezon an senp paske. M te panse w ap kite m pou sa, babe, paske pifò zanmi ke m genyen yo, yo tout nan bagay sa ke mennaj yo kite yo vin single kounye a. M te panse mwen menm tou, menm bagay la pral rive m tou. Se fè m te panse konsa. Ah, non cheri. M pa t ap kite w pou sa. Sipriz! Ay sipriz wi. Tout bagay sa yo pou ou. Bon cheri, lè w pa te di m ou pa gen kòb, se yon sipriz ou fè m. Ya, se yon sipriz li fè, yon sipriz li fè, ou konprann mwen? So, se sa, se sa ki bagay la, ou konnen sipriz 14 fevriye, fò ba w sipriz la. Nòmalman. Bon, mwen? Ya. Oh, ok. Relax, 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 relax. Mwen avèk patnè a nou ansanm, nou gen ti lajan nou achte kado bay manzè, nou di se lòt jou. Yo, m tèlman sezi men. Se epi sa bèl la, ou wè manzè pa pale avè w, monchè, zanmi pa m, sa se love. Monchè, m sezi anpil pou sa. Ah, se love men. Monchè, monchè, m pa, so, m pa Ou pa bezwen enkyete w men, ou pa dwe nou yon goud, ou pa bezwen, ou pa dwe nou yon goud. E Mwen vrèman dezole pou jan nou tap soufri deyo a. Pa gen pwoblèm, ou konnen mwen tapajè, bon sou mwen, bon sou ti kenn nan konsa. Ah, ou toujou. Happy Saint Valentin papa. Ok. Bon istwa sa, sa vle di se pa tout fi kap kite w paske pa gen anyen pou bay nan Sen Valenten.